Mwen renmen kòmsi jan w pale kòmsi gon bagay ou vle di kòmsi m bon, kòmsi ou poko prè pou di li, ou pa konnen, si mwen yon ti jan mare, yon ti jan jennen. Sa vle di pa gen moun ki pafè, pa gen moun ki. Cheri, m ap di w, m ap poze w yon kesyon. Si yon jou mwen ta twonpe w yon bagay kèlkonk, èske w ap toujou la pou mwen? Sa va depan de jan sa reprezante a, m ap toujou la pou ou men si l prezante nan yon faz kòmsi ki ka brize kè m nan yon nivo m panse m p ap kapab. Men konsa tou m ka pa toujou, sa va depan. Cheri se vre. Nan lanmou toujou gen sa. Si pa gen soufrans, pa gen lanmou. San pou kache, yon seri kè m pa t vle fou e m pa ta vle pèdi. Pèdi m nan, sa pral depan de ou menm, sa pral bò sou bò kote m ye. Men m panse si m t ap di w w ap pèdi m nan, ou menm ou pa t ap pèdi m. Enben, se kòmsi cheri, mwen pa di nou sa wi, sa depan de mwen menm, sa depan de ou menm tou. Dakò? Gen dè fwa, ou konn brize kè yon moun san rann kont. San w pa rann kont ke w brize kè l, epi sa ka vin ret yon sikatris nan kè moun nan, jiske fè ke moun nan prèske pa tande w, li prèske pa vle padone w. Men, yo di w Jezi Kris ki Jezi Kris, li padone, se lòm nou ye, fò nou aprann padone. Dakò? Sanble w pa gen w kache. Ou pa wè w kache? Yon lòt fi. Yon lòt fi ou gen? Cheri m pa gen anyen m ap kache. M pa gen anyen m ap kache. James, mwen toujou ap met nan tèt mwen ke èske w ap rete soude avè m? Èske lanmou sa se yon lanmou ki ap kontinye oubyen yon lanmou k ap kanpe nan wout? Wi cheri, lanmou nou an pa ka kanpe, ou konnen deja m ap viv pou ou, m renmen w anpil, ou konnen pa gen anyen ki ka separe nou. Mesye, m dakò sa w di an. Men si toutfwa, yon jou, yon jou yo ta di w ke mwen fè yon bagay ki mal, èske w ap toujou kwè nan sa mwen di w? Take this back to the beginning, where it started. Pop the tape and spin it backwards in the VCR. You've always been my favorite movie to see on rewind until I see something different on the 100th time. Wasn't the line you read, or just the way you're saying it. I watched you force it underneath your tongue, then push it away. Ou sonje lontan, se ou menm ki te konn ap okipe m. Fò w ta wè m chanje. Wè m chanje. Mwen fèk jwenn yon djòb. M ap travay nan call center. Kounye a, vi se ou ki te konn ap okipe m, se mwen menm ki pral okipe w cheri. Afè chak fwa m pa ba w voye kòb yo ba w pou ou, pou w ap pataje l avè m nan, sa fini. Kòm sa ou pral jwenn w ap fè yon lòt bagay, epi mwen menm kounye a m pral okipe w kòmsadwa. M ap pran devwa gason m, m ap okipe w kòmsadwa, kòm yon gason dwe okipe yon fi cheri. Ou konprann? Sa vle di nan moman an, se mwen ki pou okipe w, se pa ou ki pou okipe m ankò. Dayè ou wè vi m chanje. Ou wè maten jodi a, m avèk yon kostim sou mwen, paske m ap travay gwo kote, m ap travay nan call center. Pa koute de ti rimè moun k ap pale se pou kraze lanmou nou, oke. Dayè mwen deside m pou m avè w. Dayè pi devan, gen anpil bagay ki ka fèt toujou. Bon, e pa koute m ap koute de sa moun ap di, de rimè. Men, an palan de travay, ou pa t janm di m si w te jwenn yon travay. Wè, tèlman m pa wè w, m pa gen kontwòl ou. Gade w ap travay, m pa konnen, tèlman nou pa konekte ankò. Sa ka rive kèk fi t ap okipe w paske m konnen ou plis baze sou fi, ou pa ap travay. Di m sa pito. Cheri, m pa t di w se pou yon sipriz mwen mennen w la? Se pa tout bagay mwen ka di w nan telefòn. Mwen chwazi mennen w la a pou m fè w sipriz. Dayè, si w wè bèl bagay sa yo, se pou ou m fè yo prepare yo. W ap wè la a manje, anpil bagay, se pou ou yo prepare. Manje sa w vle cheri, sa w vle manje w ap manje. M wè yo vrèman bèl vre men, jan m ye la m pa sou manje, m prefere bwè pito. Prefere bwè pito cheri. Se anivèsè w cheri. Ou santi w bèl. Mèsi. Ou tèlman bèl cheri. Mwen pa ka di w ankò ak kisa m ka konpare w. Pou mwen menm, se la pi bèl fanm ki egziste nan lemond. Wi, se pi bèl fanm. Ou pa janm di m si w t ap travay, ki vi w genyen? Cheri, se yon sipriz. Poukisa w chwazi mennen w la jodi an? E toujou nou wè m avèk zanno, ti bout pantalon, bagay, wè m chwazi, vi a chanje. Vi a chanje, kounye a mwen yon lòt moun. Konprann? Lè m sou bredjenn, mwen sou bredjenn, lè m sou serye, e sou serye. Nan travay yo pa pran m ak zanno, yo ka panse se yon asasen m ye. Men m dwe konfòme m tankou moun. Dakò? Vrèman, m wè w retire zanno a, m pa konn si e m te ka fè l, men se konn fè yon bagay m te tèlman renmen. Ou fè sa pou mwen jodi a, m kontan, m apresye sa. Waw cheri ou gen yon bonte eksepsyonèl. Mwen renmen sa. Dakò se sa k fè m chwazi mennen w la jodi a. Se yon pi gwo jou pou mwen pou m te kapab envite w sòti kòm yon sipriz. Se pa ou menm tout tan pou ap foume nan pòch mwen, fò m ka foume nan pòch tou. M di cheri an nou sòti jodi a ou ap depanse, peye. Jodi a fò m peye ti cheri. M santi m kontan lèspri mwen. Bon de tout fason cheri, bon mwen kontan tout sa w fè men sof ke m pa ta renmen w desi m pi devan paske konnen m renmen w anpil. Dakò cheri, ou vrèman bèl. Ou genlè panse jodi a, ou genlè konnen m ta pral soti avè w vre paske jan m wè w la, bagay nòmal nèt cheri. Toujou, ou toujou bèl cheri, ou toujou dous la, souvan, toujou bèl. Waw. Ou konnen, madanm ou toujou bèl, li toujou ap fè ti efò, toujou ap reyisi, pa wè l konsa. Bon, dakò cheri, nou prale. Nou pral ale. Kèt chofè sa fòm chanje chofè a wi, fòm chanje chofè a, misye menm pa janm la depi m kite misye yon ti kadè sòf lap dòmi, wè, wè dòmi lap dòmi wi. Bon, m rele Rose la. M bezwen Rose wi. M eseye rele l pou l vin jwenn mwen la, men m gentan konnen l p ap fè anyen la menm. Alo cheri, kòman w ye? Ou la, sa k ap fèt menm? Vin kote m sou pakè a. Wi. Wi, kote n konn abitye wè a. Depi w parèt w ap wè m. Wi, m ap tann ou la. Paske m bezwen w. M konnen w p ap fè anyen lakay ou a. Enben oke cheri, m ap tann ou. Fè rapid wi. Oke. Sa k ap fèt? Sa k gen la menm? La n poze? Doudou bezwen bay moun chèz. Ah, enben. Ay! Kijan w ye sè m? Pa pi mal non kòkòt, ou konnen m la, m poze, m ap swiv. Wi pitit, jodi a m fè yon sòti. Kisa? Ou te fè yon ti sòti, ou ta envite m, m ta mennen w. Kote sa m pa ta ka mennen w? Kote w pa te ka mennen m konsa? Ou pa sonje jenòm mwen te esplike w, m te di w m kwaze avè l, m te ba l nimewo w? M sonje avè l ou te sòti a, e sa pou w pa te ka mennen m nan? Wi. M t al nan ba, fè yon ti pale, n fè yon ti bwè. Se sa m ale. Kounye a la m rive lakay la, m ap retire rad sou mwen, kounye a ou tou rele m. Ebyen m te fè yon sòti tou jodi a ak Fadèl. Jodi a se yon gran jou l te ye pou nou. Men ou konnen, mwen menm sòti, menm sòti, bèl ti pawòl, ap pale si, ah, pakèt bagay. Anfen. Ou t al byen pase ak Fadèl jodi a. Ebyen ou konnen pitit, fò n byen pase. Jan m wè l ap chouchoute m la. An palan de sa, e pa plis pou sa m fè w vin la non. M gon bagay ki trè enpòtan pou m esplike w. Sa l dwe ye la? Tou dènyèman, pandan m te sòti, m te nan lari, epi pandan m ap antre, m jwenn ou konn zanmi m nan wi, ti patnè nwa k toujou vin lakay la, ou wè kiyès? Epi pandan l vin lakay la, men pandan m ap antre, epi nan moman m wè li di m li te bezwen m ijan, men ou konnen, m te lakay la te fè cho, epi m di l n al sou yon bal, epi nou t al sou balkon, epi lè m rive, li di m ou konnen se zanmi m li ye, li pa ka kache m sa l tande yon bagay ki ap pale deyò an. Ba lè m mande l kisa, li di m. Li menm di m konsa, e l ap pale de Fadèl, kòmsi Fadèl ki te fè yo pran valiz mwen. M etone, kòmsi li te fè kòm gen jan yon vòlè ki te fè yo pran kòb papa m te voye pou mwen. M sezi. Epi w sòti avè l jodi a? Wi, m sòti avè l, men m pa kwè sa moun nan di. Gen dwa e wè yo wè nou ap byen pase epi li chwazi vin di m sa, ou pa konprann. De tout fason, lafimen pa janm sòti san dife. Si yon moun rele w li di w yon bagay konsa, sè ke l konfime. Men m pa kwè, m pa kwè Rose. M pa kwè sa m di w, m pa kwè. Pou jan m ye a Fadèl, moun nan gen dwa bezwen bay li jis di m sa pou m pa. Pou yon moun rele w li di w yon bagay konsa epi w pa kwè. Menm mwen t ap kwè. M pa ka kwè. Bon m pa wè anyen ki te ka fè m kwè nan bagay sa. Bon m pa konn kisa m ta fè pou m ka kwè l men nan moman la m pa kwè anyen. Ou bezwen kwè? Wi Rose, m bezwen kwè. Ou si ou bezwen kwè? Wi. Ebyen gon yon bòkò bò lakay la m ap mennen w kote. Li bon? Wi, li bon anpil. Sa m bezwen an l ka ban mwen l? Ou si? Wi. Ou konn al lakay li deja?